Hablamos. Hablamos. Oh! Ti Prince, cheri. Men kouzen m nan m t ap pale w talè. Oh, oh! Gade misye antre li pa di m sa, mesye. Gade! Monchè, nan bèl lè m te sonnen w vini wi menn. Tiko, sa gen menm? Monchè, nou gen pwoblèm wi menn. Cheri, men kouzen m nan. Nou gen pwoblèm wi frè m. Sa k pase kouzen? Bon, ou fè kote ou gen pwoblèm, sa k pase menm? Monchè, m ansanm avèk Dave la menn. Pandan m rive pi dèyè la, m ap pale m ansanm a patnè m sa k pral moutre m kay ou. M pa wè Dave non menn. Epi sa k pi dwòl la menn, depi sou wout la menn, m pa santi m nan nòmal mwen menm. Tout cheve nan tèt mwen ap monte. Men m pa wè Dave menm. Cheri. Dave disparèt nan men nou la. Mesye, se pa de moun non menn. Dave dezòd men gen de bagay m pa kwè Dave ap ka fè yo menn. Monchè. Menm salye m pa salye madanm nan. Bonswa madanm. Monchè. Men sa n ap fè menm? Men sa k fè menm. Se pa dat mwen la pou w ap vini ou pa di m sa. Zòn nan pa jwe non menn. Gon ougan rele ougan solo menn. E sa patnè m la ap di m la. Mwen m pa konn bagay sa yo. M panse zòn nan pa gen jan de bagay sa yo ankò menm. Tande, se ougan solo ki pran li frè m. Nou pa ka rete konsa non. Ann al chache Dave. Kounye a Tiko ou di m konsa pou n al dèyè nèg sa? Sa vle di ou byen sa nèg la te fè m? On nèg pran m li fè m tounen kabrit, se pa madanm mwen m te mouri? E pa vre? Ou rayi m. Ou wè pwèl prestans tankou m, ou rayi m. Hein? Se mwen se nou tou. Oh, ti pikwe. Papa! Sa k pase menm? M poze wi. Depi maten m kite w la, sa w fè? Pa gen moun ki vizite n la? Non, yo pa vin travay non. Yo pa vini? Non. Oh oh. Ebyen fò m sonnen ason an wi, m konnen. Kon ou chèlbè wi papa. Enben, m konnen. Nan lokalite a e sèl nou k konsa wi. Ti bab kannèl sa a, fò met jiwof ladan l wi. Oh. Apa w ap. Pa di sa pou fache non. Ti bab kannèl sa a, fò met jiwof ladan l. Eh, ou te fin pran leson m te ba w yo? Eh, gen de bagay m pa konn ladan l. E bagay pou fè, e leson m te ba w pou fè moun tounen bèf la? Wi, gen de bagay. E bagay, e leve, tounen moun, tounen bèf, tounen moun. M pa fin twò konprann sa. M pa fin non, m pa fin twò konprann li. Enben pita m a fin ba w tout bagay yo nèt. Wi, wi, wi. Ok? Wi. Pase ti vakabon lan zòn nan pa gen dwa betize avèk pitit mwen. Wi. Ou tande? M pral fè w tounen bèf. Bo gason. Wi. M ap fè, m ka fè w tounen ti bèf tou wi. Bon, sa pral depan. Wi, menm si yo gwo m ba yo ti bèf. M pa mete w pou anmède moun. M p ap anmède yo, m p ap anmède yo. Fè respè w lan bouk la. M ap fè tout fanm yo tounen ti bèf, tout nèg yo tounen gwo bèf. Antoulèka, m di w fè respè w lan bouk la. Wi. Anprèsteman, lè yon moun anmède l, anmède w kòmsi mwen menm. Men papa, ou fè respè w tou. Oh, m fè respè m anpil ti jèn. Fò n met grenn nan mouda nou pou n al dèyè Dave wi, nou pa ka ret konsa non. Se pou bal pou n met nan mouda Solo, n ap met bal nan mouda Solo. M gon manch lakay la la. Ou vle di m konsa, ougan Solo fè w tounen kabrit menm? Kouzen, si m ta eksplike w, ou pa p kwè m non. Ou konnen m sezi. Fò n bloke misye nan bouk la la. Sa vle di kouzen, ou konnen m ta pran w la, vle di ou pa mache a anyen ditou, bay yo, ou pa pran anyen ditou. Ou konnen m konn mache, ou konnen m konn mache konsa menm. Tande. Sitou pa wè kouzen, men sa n ap fè, m pa. Èske n gen kontwòl, èske n gen kontwòl ougan Solo sa k ap bay pwoblèm? Se sa k pwoblèm nan. Misye renmen disparèt anpil. E sa k pwoblèm nan. Li renmen disparèt anpil. E sa k pwoblèm nan wi menn. Mesye ba yo nou konn ba yo se plan, planifikasyon mesye. Nèg la pa ka manje timoun nan zòn nou menm, ou wè sa k pwoblèm nan la kounya men sa m pral di nan tèt mwen kot Dave. Se sa k pwoblèm nan wi menn. Ben, sa pou n fè la? Ou pare? Ou pa ka al nan radyo pou w di sa. Ki bò ou kapab? Ou gen bagay nan men w? Non, nèg konsa tou, ki plent ou pral pote nan radyo pou nèg konsa? Non, se elimine pou n elimine misye, n fini avè l. Kouzen, atansyon, m konnen ou se nèg ki sot Vilaj de Dye. Sa vle di, nan Vilaj de Dye, bagay sa ou gen bagay dyab sa yo se nou k fè yo. Epi, afè bagay bandi sa se nou k fè yo. Non, ou konn bagay yo deja. Nou pa ka kite yon nèg ap ban nou pwoblèm bò isi a. Non monchè. Bagay sa ou konnen nan pla men nou ye. Ou konnen m pap mache konsa. Malgre m pa t konn si bagay yo te nan jan w ap esplike m nan la men. Kouzen pare kouzen. Gen bagay. Kouzen sere, kouzen, kouzen sere. E m pare wi. Pa gen pa pran nan bal, pa gen moun ki pa pran nan bal. Men kouzen sa n ap fè kouzen, nou va nan bouda misye wi. Men fò n gen kran tou mesye, fò n gen kran. Oh kouzen. M gen bagay nan sa, si misye kapab m ap met bagay nan men misye. Bon se ou m t ap tann kouzen. Men sa n ap fè, ban m fin rive n pa repoze nou. E non non kouzen. Oh sa n ye, nèg la fè m tounen kabrit men kounya se ti kouzen m nan. Mwen fèl, fò n fèl tou. Abòne avèk chèn YouTube sa, Haitian TV. That's it. Oubyen nou konn sa li ye deja, se Haitian TV.